Gracias. Ok. Ann pale ankò. Bon. Pitit fi m, papa w ap domine anpil. Paske m antre la pou m rezoud tout sa m gen pou m rezoud. Men, m p ap ba w manti, kè m pa fin kontan pou lòt sè w la ki andeyò a m poko jwenn li a. Ok. Gen pafwa m nan bò a m santi m gon dlo nan zye m k ap vide ki pa janm ka fini. Men, m p ap janm ka anfòm. Paske lè tout fanmi an mete tèt yo ansanm, sa bèl anpil. M santi w manke ma fille, ou manke lòt tifi a, se sè w li ye tou. Lòt pitit gason m nan, m gentan antre l, li lòtbò a. Men, misye gentan ap travay la aktyèlman. Ok. Bon, m oblije fè sakrifis pou m kapab wè kòman m kapab mete nou lòtbò a. Men, silvouplè, w ap pran yon ti pasyans pou mwen tou piti, paske fò m ka vin sè w. Lè m ap gade w ap viv anndan kay la, gwo kay sa pou kò w, pitit mwen, lespri m pa anpè. Ou konprann? Lespri m pa anpè non. Waw! Ok, papa, m konprann tout sa w di yo. Wi, papi, pale m de dam nan non. Fi ou te ansanm avè l lan. Paske ou te lwe yon kay mete mwen, m wè w chanje m kay. Byen ke ou ede m voye antanke yon papa. Men chak kou m mande w pou w esplike m sa k pase w avè dam nan ki fè w pa janm pale m de li a, ou pa janm vle. Chak kou m rele w nan telefòn m mande w, ou pa janm vle pale m. Ban m yon ti esplikasyon de sa. E m pa wè li, e m panse ke ou te ansanm avè l lòtbò a. Di m non, sa k pase nou ki fè w pa vle pale m de li an? Ma fille, ma chérie, papa w pral pale avè w. Men istwa a tèlman gwo e l long. Cheri, kòm ou mande m, pitit mwen, m pa t ap esplike w istwa sa a non. Istwa sa a twò gwo. Paske kounye a ou antre nan laj, m kapab esplike w li. Waw! Men pale, papi. Papa w ap pale avè w, pitit fi m. Papa w ap pale avè w. Laura! Laura! Wi, madam Miyou. Vini m pale w silteplè. Ou bèl wi. Mèsi. Pase vin chita. M panse w poko vini wi. M vini, kòman w ye? M anfòm, e jounen w? Trè byen. Bèl wi Laura an pasan. Mèsi madam. Ou konnen m renmen ti souri sa. Ou te manje? Wi, m te fè manje wi. Ah ok. Ou te wè kòb la ap soti li fè w? Wi, se li m pran m achte bagay pou m fè manje. Wi ok, pa gen pwoblèm. Manje la la wi, ap vann pou ou? Non, m ap manje talè, pa fatige w. M te manje yon bagay talè. Wi Laura an pasan, sa se papye pou ou, nou sot al nan lekòl la m enskri w. Men Laura, se non Laura m mete wi, ou pa gen lòt non? Se Laura. M rele Mizè pa m. Mizè pa m? E non Laura a? Humm. Se madanm kote m t ap travay la wi ki rele m konsa paske l pa t renmen non Mizè pa m nan. Sa w di m la mwen ben men non Laura m mete wi. Men gade pou wè m enskri w nan lekòl la pou w ka ale. Sa fè m mal anpil. Ou konprann? Yeah. Ouf! Lè m ap travay, m al fè yon seri de sakrifis, ap travay di. Papa. Travay, yon vye fanm nèg pa m, se mizè l ap fè m pase sèlman. Gen madanm mwen andeyò, m kite madanm an ak tout yon timoun epi vant li gwo. Ou ta wè patwon m, sa k pase? Si w pa ban m mete jou travay sa, m antrave wi. Nan ki sitiyasyon m ye nou p ap ka konprann. Paske m se yon moun ki soti andeyò nan mòn. Men, m gen madanm mwen, vant li gwo, m kite l avèk yon timoun. Men m al chache lavi miyò nan vil. Men m rive m jwenn yon fi, li di l ap ban m travay pou m ka travay ansanm avèk li. Lè m rive fi a wè li pa wè 2 moun, li pa wè 3 moun, li renmen se mwen menm li renmen. M panse lavi a ta ka pi bon pou mwen. Fi a fè m redi ap travay lòt kote pran kòb yo, tandiske l te di avè l m t ap travay. Li pran kòb yo, li regle afè l. Li tou itilize w? Wi, li itilize m pou granmesi. Men m gen madanm mwen, m pa konn sa l manje, sa l viv. Chak lè m pale afè de fi a ansanm avèk li, manzè di m konsa ke o, m pa ka gen lòt fi, se li menm ke m genyen. E gade, gade cheve m, gade bab mwen, gade kòman bab mwen ye, menm bab mwen m pa ka fè. Hein? Monchè fanm sa son djab li ye wi patwon. On djab li ye wi. M pa konnen kisa pou m fè, kisa m pa fè e m bezwen sove, m pa konn kijan pou m fè pou m sove. Antouka frèm lavi isi e konsa se travay pou travay. Waw! Pa konnen pa. Oh! Ou pa pwoblèm? E pa w vin non pa di m sa. Cheri pa fòt mwen non, m tèlman ap panse lwen. M panse lwen anpil. E pa fòt mwen non cheri. M te deyò a, m t ap mache dèyè travay, m pa jwenn travay. Kounye a m oblije antre la, m ap fè yon ti panse avèk madanm nan. M te di w vant li te gwo, m te kite l andeyò vant li gwo. M pa konn kisa l fè, kisa l pa fè, si l bezwen al lopital, m pa konn anyen, paske m pa konn kòman m ap viv cheri. Men se kote w m ap panse pou m vin la pou m ka pale ansanm avèk ou, pou w ka ban m yon ti kòb pou m wè si m ka voye ba li. Ou konnen tout sa m travay se ou menm m bay yo, ou kapab ede m, paske m konnen si m gen yon pitit, m konnen pitit pa w li ye tou cheri. Menm Galo banm kòb ou sot travay la, twòp radòt nan zòrèy. Cheri m pa sot travay non, m di w m pa sot travay la. Kèt mesye, m di w m pa sot travay, ou pa tande cheri. Mwen di w mwen pa sot travay. Banm kòb la menm Kalo. Cheri m di w m pa sot travay. Ou genlè bliye kiyès ki mwen menm. Ah kiyès ou ye? Ou pa sot travay. Kiyès ou ye? Di m kiyès ou ye? Di m kiyès ou ye? Kòman ou pa sot. Se ou pral fè m konn kiyès ou ye. Bon m di w m pa sot travay se ou menm ki pou ban m ti kòb. Sa pa w mechan konsa? Se pa sou kriminèl ou te ye? Menm Kalo tout sa w ap fè m wè wi. Ou genlè bliye kiyès mwen. Ou wè kote w wè a. Ou bon chita lakay ou. Banm kòb la menm Kalo. Bon, m pa fè diskisyon avè w. Jodi a sa gen pou l fini jodi a. Tout bagay gen pou l fini. Mechan. Banm kòb la. Men, men, lage. M konnen w pa t al travay. Kibò? Se kòb yo ban m kenbe wi. Pa gen pwoblèm. Kòb yo ba w kenbe. Kot figi nèg la. Yo ba l kenbe kòb. Ou pa anyen k pase w non. M ap sèvi avè w. W ap sèvi avè m. Paske w bliye kiyès ou ye. Kiyès ki ou menm? Kot figi sou. Kiyès ki ou menm? M egrèt anpil. M regrèt anpil nan vi pa m te boure tèt mwen la. Men, fò w sonje pa t sa w te di m. E pa t sa w te di m. An pase tande. E te di m non, kilè w ap ban m yon ti kòb m voye ale? M ba w ti kòb pou voye ale. E mwen menm kisa m ye? E pa madanm ou m ye? W ap vin pale m de afè madanm, madanm, madanm. Ki madanm w ap vin pale m nan la? Men pa bliye, pa bliye m pral gen yon timoun avèk li. Vant li gwo. Epi m gen yon lòt pitit gason deyò ankò. Kite mele m ak bagay konsa. Kòman kite mele m? Bagay konsa pa regade m. Bagay konsa pa regade w? Epi atansyon kote w chita tande Don Kalo. Gen pou w wè l kanmenm. M gen pou m wè l, ou menm k ap wè l. Mwen m ap toujou reste Don Kalo. E w ap wè sa kanmenm. Mechan kriminèl. Mesye lavi sa mesye. Tèt mwen nan vye fanm sa mesye. Gad mizè m pase mesye. M al redi travay nan konstriksyon. Fè pla menm gade kòman m ap redi travay. M ap pase gwo blòk bay m ap fè isit m ap fè lòt bò. Fè jounen an m ap travay gade sa fanm nan vin pwomèt mwen mesye. Oh lavi sa. E madanm mwen pa t merite sa non. Li pa merite sa. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M konn sa m ap fè. Alo? Kibò w ye la? Bon dat m rele w ou pa vin jwenn mwen cheri. M ap tann ou fè vit, m okipe. Ebyen dakò. Sa k gen la bèl manman? Ou pa non cheri. Sa k pase? M poze. Dat m rele w ou pa vin jwenn mwen. Non, sa w konnen gen, m gon bagay m t ap fè la, e sa k fè m pa t ka rive si rapid wi. M gon pwoblèm. Anhan, di m non, n pale. M pa konn kòman w ka ede m. Oh, depi pwoblèm nan ka rezoud, n ap rezoud li wi. Vye nèg ki rele Don Carlo a wi. Don Carlo. Ki leve yon kòb mwen la. Ki depase 60 mil dola. Don Carlo, e pa Don Carlo mari w la? Ki mari sa w ap pale a? Nèg m t ap itilize a. Anhan, enben ann pale non manman. M pa konnen kòman w ka ede m. Ann pale non, ou konnen m pa twò ka rete sou lari a konsa la paske ou Ya, m konnen. Jis m bezwen, pandansetan m gentan, ou konn se moun afè pa bon m ye. Kòb sa gentan pa la ankò. M bezwen pou elimine l pou mwen. Elimine l. Ka a pa twò grav non manman, men se yon ti travay m ap ba w sou de ti chèz. M konn sa. Men sèlman, ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap annik ban m 200 mil dola sèlman epi w ap wè kadav la ap vin jwenn ou devan pòt lakay ou. 200 mil. 200 mil dola paske ou konnen mwen menm pou kò m m solid plis kò m gen dèyè m nan plis moun m gen dèyè m yo. Èske w wè sa m ap di w la? Ann negosye paske Ok, m ap ba w 150 mil. 150. Manman si w ban m 175 paske ou konnen m ap travay avè w lontan. M ap travay avè w lontan. Sa vle di ti sèvis sa a m vle rann ou, ti travay sa a m vle ba ou sou de ti chèz. Ban m 175 epi m ap elimine misye ba ou. E kadav la tou si w bezwen kadav la m ap fè w jwenn li devan lakay ou. Pa gen pwoblèm. Ou konn sa w ap fè? Demen si Dye vle w mèt vin kote m. Enben pa gen pwoblèm non. Kibò w ap ye? M ap lakay la. W ap lakay la? Ya, ou konn m ap lakay la. M ap tann ou. Enben, kisa n ap fè? Èske w ap ban m moso nan kòb la demen? Ya, m ap ba w moso. Pou m gentan plen tèt mwen bagay dekwa lè m pral fè aksyon pou m pa konnen sa. M ap ba w moso. Enben pa gen pwoblèm manman. M ap tann ou epi bay tousuit. Enben pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Ok. One love wi. Dakò. M renmen w manman. Dakò bebe. Ye Don Carlo. Oh! Sa kap fèt patnè? Sa k genyen menm? A monchè ou konnen nèg poze mesye. Monchè, wè kote ou wè m kanpe a la mafya? Yeah. Se ou menm m ap siveye la, paske wè la m tèlman byen avè w plis m rekonèt ou lontan menn. Wi m konn sa. So, gen de fason mwen m pa ka pa, m pa ka al detwi w konsa menn. Oh! Detwi ladann tou? Kèt mesye! Konnen mwen se yon nèg ki gen pwoblèm m pa ka twò sou je menn. E kisa w gen avèk madanm ou? Madanm mwen? Monchè, nan moman sa m pa gen avè l. E ou te gentan konn istwa mwen avèk madanm. Paske tout istwa m ansanm avèk manzè. Manzè redi fè m redi ap travay di menn. Tout kòb m travay m bay manzè kòb la. Epi manzè gen kòb li jere tout lajan yo, jere tout lajan yo pou kò l menn. E ou konnen menn m te di w sa patnè m. M gon madanm andeyò menn. Vant li gwo avèk vant li gwo e m gon lòt timoun avèk yon lòt fanm. M pa janm pran nouvèl moun sa. M pa konn kisa madanm nan viv, kisa l pa viv. M al travay nan mason menn pou m wè si m ka ede madanm nan. Manzè pa kite m avè yon goud non menn. Wè la. M fè tout sa pou m fè menn, m pa wè. M eseye konprann ou, m eseye konprann ou, e m konprann tout bagay nèt. Ou wè la, avèk manzè la baz, nou gen yon dil la, sa di dil sa se yon misyon li ye pou m tire w. Oh! Mesye! Tire m menm wi! Tire w baz. Paske manzè di m konsa, li gen yon kòb lakay la frè, ou leve kòb la w ale avè l, e mwen menm tou m wè m pa ka al tire w konsa pou dat m byen avè w epi m rekonèt ou tou. Gen fason m pa ka al vide yon moun m rekonèt atè konsa, paske w konn kiyès ki mwen menm nan. Ya m konnen w pa jwe. Ou konn kiyès M konn sa depi lontan, m konnen se bon nèg pa m ou ye. Wi, m konnen sa. M konnen w se bon nèg pa m. Pase, wè la, m gentan, wè la, m gentan gen tout materyèl mwen lakay la la, m gen Mezanmi! bagay mwen bay. Gade, se manyen pou ta manyen kè m pou w wè kòman kè m ap chire. Lè m vin rive lakay mwen, m reflechi, m di, o, e pa Don Kalo, nèg ki te ansanm avè m bagay sa yo pou mwen mal vit. Ou konn sa m ap fè pou ou? Si w gen kòb, pito w lage kò w yon lòt kote. M pral di manzè m tire w. Èske w wè sa m di w la? Monchè, mèsi anpil. M pral di manzè m tire w. Bondye ap beni w wi. Non, si w gen kòb lage kò w yon lòt kote, m pral di manzè m tire w epi egzile tèt ou. E si m ta konnen m fin pale avè w konsa la, ou pa egzile tèt ou, manzè al wè w nan lari, li fè bri avè m epi m pral pran kòb la nan men l, ou konn sa m ap fè? M ap plen tèt ou avèk bal. Monchè, ou gentan fin pale avè m. Nou p ap gentan nan tout bagay sa yo, paske se pa m ou ye k fè w jere m konsa. Manzè se yon kriminèl li ye. M pa gen pwoblèm, m ap jete kò m. M ap wè la, ou wè la, mami dwat! Mami dwat, ou gen pou wè m, pou nou chita pou nou pale patnè m. Ou pa pèdi sa menm. Ou wè sa m di la? Paske m pral jere m yon fason la. Jete kò w, paske ou wè la, m pral kot manzè a la, m pral di, a, tout misyon ranpli wi. Lè si l mande m kadav la, m ap di al benyen kadav la tèl kote. Si l pa jwenn kadav la, m gen dwa di, a, chen gen dwa gentan manje malpwòpte a. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, jete kò w. Ou gen bon ide menn. Non, se sa m di w la. Jete kò w pa pou manzè pa wè w nan zòn isi menm. Ou wè sa m di w la? Enben ok, pa gen pwoblèm. Jete kò w. Pa gen pwoblèm. Enben se jan m pale avè w la. Mèsi anpil menn. Enben ok frè. Mèsi, ke Bondye beni w. Pa gen pwoblèm. Ok. Yeah. Oh, mezanmi. M pa konn sezi konsa. Woy! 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 Oh! Manzè k nan eta sa, li voye tire m. E madanm mwen, pitit mwen. Hey! M sezi. Kounye a se patnè pa t patnè pa m la mezanmi. Kòman m te ye la? Kounye a m te kadav? Enben konpè, m a dwat. M ap jete, m p ap ka rete ankò. Fò m ale. Ou konnen pawòl sa w pran avèk mwen la, sa gentan ban m anpil pwoblèm nan lespri m. Cheri, ma fille, m p ap ka rete non, m pral fè yon ti kouche. Konbyen ale nan bebe ale bebe. Dakò, ban m pran vè a pou ou. Ban m mete vè a pou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm pitit fi m. Dakò. Ban m ranje kò m nan fè ti chita pou m pran sans sa pa ban m di la byen. Sa m kwè m ap di la? Pa gen fi m renmen konsa la non. Mwen e fi sa k te pou manman m paske m renmen l twòp. Pa m ap di m fi a s on kriminèl li ye, s on djab li ye. Kwaze pou m pa kwaze ak fi sa nan wout pou m pa fè l tounen ak papa. Lè m al kouche anndan la, ban m repoze m la. Ouff! Ou wè sa, ou wè? Ou m wap zèse. Genlè w pa wè anyen. Fò al, ou poko konn al lekòl menm? Oh! Non, men ou pa al lekòl, m pral chache yon moun ki pou fè, kòmsi ki pou fè e patikilye ansanm avè w la anvan w ale paske ou gentan gwo ase fò te al lekòl deja, ou te sipoze al lekòl. Ok, sa se papye yo, m sot enskri w. Anvan w al lekòl la, m ap fè yo vin ba w leson. Dakò? Dakò, mèsi madam. Wi, ok, pa gen pwoblèm. Depi madanm vin lèd jounen avè m, ou konnen m kite kay madam Elvire la, m pa ta vle pou matant mwen al lòt bò a pou l pa wè m, m t ap jis pou te ban m yon ti kòb pou m ta nan deyò pou m ta dòmi. E matant ou an? Li pa pral lòt bò a bon poukisa si lal chache w lòt bò a si l pa wè w li pap gen pwoblèm paske li menm li pa konnen si wap pase mizè pou li menm li panse wap byen viv lòt bò a men lè l vin konprann nan ki sitiyasyon w te ye li pap fache avè m ditou. Non, kòmsi m pa ta vle pou l al lòt bò a epi pou yo di ke yo pa wè l pou l al bay tèt li pwoblèm. M ta pral wè l. Anben oke pa gen pwoblèm mwen wè w konnen tout sa w di m prè a tou pa gen pwoblèm men kilè w konte fè sa? M te ka fè sa nan yon semèn nan men boo kòm lè w ban m kòb la m ap ba w. Enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la. Dakò, m pral dèyè dlo pou lave m pou m ta manje. Enben ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò madanm, mèsi wi. Dakò. Gad bon jan timoun yo pa voye l lekòl. Moun sa yo mechan anpil wi. Ok. Men lè m vin panse Laura di m yo bezwen kòb pou l ale andeyò. Ou kwè si li ale moun yo p ap rankontre avè l nan wout. M pa vle sa ta rive kounye a non paske m pa vle pou Laura vin gache plan m. Paske li sipoze fè pridan nan lari a. Ouf, bon m bale lakou a mesye. Tye! Sa m tande k ap pase nan lakou Ayiti, pa kapab. Menm lè m ta moute lavil la, men lavil la pi rèd, pito m ret andeyò a. Oh! Lapli pa tonbe, ou plante ti mayi a l pa ka donnen, ou plante ti pwa a l pa ka donnen, ou pa wè sa pou fè. Lavi, lavi. Jezi kote peyi sa prale? Ouf, m bouke. Sa lavil, m anvi wè lavil. Sa pou m pale la. Si se mwen malere ki te vòlè bèf la, kout baton ta touye mwen. Si se mwen malere ki te vòlè bèf la, kout baton ta touye mwen. Yo peye gran nèg yo ki te vòlè bèf la. Yo peye lajan men mesye yo pa siyen yo ka fè lakou sa. Si se mwen ti malere ki te vòlè bèf la, yo ta bat mwen, yo maltrete m, men se gran nèg yo ki vòlè l. Yo peye lajan yo kase fè la epi yo kouvri sa sèk. Malere gen tray. Zòn nan chanje mesye. Sa fè lontan m pa antre nan zòn nan. Pou kiyès sa granmaten sa mesye? M pa kwè konpè Jewòm ki ta renmen mède. Kiyès? Oh, boy la. Kiyès? Se Don Carlo. Ki Don Carlo sa? E moun pa w. Ki moun sa? Mas, moun pa w. Oh. Yo vin kidnape m. Non cheri, Non, kiyès ou ye? Non se Don Carlo. Ki Don Carlo sa? Don Carlo a Sefi ki te la lontan. Ah, Sefi. Ki te la ansanm avèk ou. Konpè w cheri. Raple w, sa fè lontan m kite zòn nan. Ok. M konnen ke w ka bliye m vre. Ebyen retire sa nan tèt ou, ou sanble yon vòlò. M ap retire, m ap retire pou w ka wè. Ou pa wè? Konpè! Ah, men se. Mezanmi konpè! Makomè. Mezanmi, makomè gad jan w gwo.